akonpli. Yeah, nou mèt dakò avè m paske se pwofesi k ap akonpli. Nou gade nan tout mond la, nou wè kòman kowona ap maltrete moun yo. Sa vle di, se sa k koz nou pa travay pou ou. Men, ou mèt rete ap veye nou. Menm jan nou konnen w ap soufri, nou menm n ap panse pou ou, pou nou ba ou pi bèl travay. Alò, nou salye, n ap salye tout aktè yo, tout aktris yo sou trak sa. Paske rezon an, san yo menm, mwen menm, m pa t ka fè pou kò m. Se yo menm, se mwen menm, se nou menm fanatik yo. Si m ka kanpe la, m ap fè yon videyo sa a, se akoz de yo ki koz m kanpe a. Paske si se pa t ou menm, m pa t ap kanpe la pou m ap pale de yon kamera. Sa vle di, ou enpòtan anpil pou mwen, menm jan tou m konnen m enpòtan pou ou. Sa vle di, ede nou, pataje videyo yo, like yo, e fè kòmantè pa w la. Fè zanmi w, fè fanmi w wè tout videyo. N ap di yon bagay sou bagay kowona sa Ayiti. Nou konn kòman Ayiti nou ye, byen ke nou menm nou pa Ayiti, nou pa ka di gen bagay ki pa konsène nou, paske nou se Ayiti, nou se Ayisyen, tout bagay konsène nou, depi bagay la ap pase Ayiti li konsène nou. N ap di moun yo, pa neglije lave men yo. Si yo ka benyen jan m te di l deja a, yo mèt benyen. Toujou lave men nou pwòp, pa neglije. Pa neglije men depi nou neglije, kowona a p ap ba nou chans. Menm jan nou wè kòman n ap fèt, kòman n ap fèt, nou wè kòman n fèt, nou wè aktè nou yo, nou wè atis nou yo, lè n gade Blandy Ferdinand, nou wè l kouche, kowona pase bò l, nou wè atis Roody Roodboy, sa fè tris. Sa vle di, ou menm toujou voye senpati avè yo, fè yo konnen ou se Ayisyen parèy yo, fè yo konnen yo se frè ou, yo se sè ou. Sa vle di ankouraje yo, pou yo pa konnen kote yo ye a, yo pa gen moun. Menm jan w ap sipòte m, ann sipòte depi se Ayisyen k ap fè sa ki bon. Alò, n ap di moun yo, n ap di moun yo, paske rezon an, n ap di moun yo ki se Ayisyen parèy mwen. Chak Ayisyen menm mwen, menm jan m fè l. Chak Ayisyen nou ta wè k ap fè yon bagay pou l evolye, sipòte l. Nan fason ou ka sipòte l la, sipòte l. Si se yon videyo l fè, menm jan m ap fè l la la, ou ka ba l yon like, ba l yon like. Ou ka pataje videyo a pou li, pataje videyo a a yon zanmi w, a yon fanmi w, fè l. Ede l fason pa w la. Menm jan tou li menm, si w ta chwazi fè yon bagay pozitif, fòk li kapab ede w, l ap ede w. Paske mwen menm avè w, nou se Ayisyen, nou se frè, nou gen menm san. Sa vle di, se sipòte mwen menm m ap sipòte w. Ede m ap ede w. M ap ede w, menm, n ap fè bagay yo tankou yon echèl. M voye w moute, ou menm lè w rive anlè a, rale m moute. Bagay yo se konsa y ap fè. Paske, n ap mete, nou menm Ayisyen, nou vle tèt ansanm. Tèt ansanm pou Ayiti chanje, pou Ayiti yon lòt, yon lòt kèt. Franchman, lè m ap fè jounal, eskize m wi, pèmèt m vire bagay yo. Lè n ap fè jounal, nou wè kòman Ayiti, waw, ye. Nan moman an la, kowona yo di moun yo fòk yo lave men yo. Jan Ayiti sal sa. Ou la? Amwenske kon a ta fè yon bese, moun yo ap gen privilèj pou y al adore menm jan yo konn adore a. Ou la? Mwen menm m dakò, m dakò, paske lè gen 200 moun reyini, 300 moun reyini yon kote, y ap pwòch. Ou la? Sa vle di, li fasil pou anpil moun atrape maladi a. Gen anpil moun pou moun, li fasil pou anpil moun atrape maladi a. N ap di moun yo, eseye veyatif epi aplike tout prensip yo. Tout motòd yo, lave men w pwòp, pa pede mache san bezwen, jan w wè yo di l la. Wi, lave men w pwòp e n ap mande pou tout moun yo. Kèlkeswa kote zanmi w ta ye, n ap mande tou, pataje videyo yo. Chak videyo nou ta wè ki pale sou bagay kowona, kowonaviris. Menm lè se pa mwen menm ki fè l, se pa ou ki te fè l. Pataje videyo a pou plis moun wè l, paske rezon an, sou mesaj a la nasyon l ye. Mesaj la, si w tande l, met cho pou yon lòt frè w tande l. Depi lòt fwa li se ayisyen. Met cho pou l tande paske rezon an sa, men sa ki pase a, li konsène w, li konsène nou tout. Menm jan m ap pase mesaj la a, li konsène w, li konsène frè w la, li konsène frè w la. Pataje l voye l ba yo, epi pou yo pratike metòd la. Se lave men w, e si w ta gen posiblite pou gen yon kach nen avan w sot nan lari a, avan w nan boutik la, w al achte yon bagay, sa mete bagay nan nen w. Paske si yo di maladi a se nan lè a li ye, nou sipoze pridan. Nou sipoze pridan. Pa kite moun ap di nou kapon, nou sesi, nou pa kapon. Priye, veye. Se te yon plezi pou n te pote mesaj sa pou ou, pou n te di w eskize nou, paske se akoz de kowona a ki koz ou pa jwenn videyo yo. Epi tou, nou tou pwofite di w eseye aplike tout pwotokòl yo, ki se lave men w, pa pati, pa pede mache san bezwen. Ou la, sa vle di, se konsa pou nou eseye pratike bagay yo, paske rezon an, kowona, jan l vini an, li pa vin pou jwe. N ap di moun yo abòne, avan, bon, n ap di moun yo abòne, pataje videyo yo, fè kòmantè. Epi, chak videyo nou lage, eseye like yo. Se yon plezi pou nou renmen w, se yon plezi paske nou renmen w, n ap toujou renmen w, e n ap travay pou ou. Mèsi, se te yon plezi. Tchao! N ap di moun yo, subscribe videyo yo, nou va montre kote Roody kouche, paske Roody gen kowonaviris a tout Blandine Ferdinand. Bagay yo vrèman tris, n ap mande moun yo, silvouplè, pridan, pwoteje tèt nou, n ap mande moun yo sabòne, peze sabòne a, epi lè w fini peze ti klòch la pou w ka jwenn tout videyo m lage. M di moun yo, mèsi, mèsi, e kite yon like pou nou, silvouplè kite yon like pou nou. Silvouplè, sa fè m plezi, kite yon like pou nou, kite yon kòmantè pou nou. Tchao, tchao.